Nan videyo jodi a, nou pral pale yo de Kore di Nò ak Kore di Sid, ki se 2 peyi vwazen, menm jan avèk Ayiti ak Repiblik Dominikèn. N ap envite w swiv videyo a jiska lafen, yon fason pou w kapab dekouvri diferans sa yo e di nou nan kòmantè kiyès nan diferans sa yo ki rive sou ou, kiyès ou pa t ap ka viv san yo. E sitou pa bliye abòne avè n yon fason pou w kapab jwenn pwochèn videyo nou. Ann pati! Nimewo 1, Trafik. Seoul se kapital Kore di Sid, se tankou nenpòt kapital peyi oksidantal yo. Seoul sèlman se youn nan pi gran kapital nan mond lan. Popilasyon an se 4048 moun pa kilomèt kare. Si w ap konpare l ak Pari, ki se sèlman 3726 moun pa kilomèt kare. Nan kapital Kore di Sid, toujou plen machin, donk se yon kapital ki òganize. Men an Kore di Nò, se konplètman diferan, kòm nou te di w sa deja nan videyo presedan. Nan peyi sa a, moun pa gen dwa posede yon machin, sof si w se yon manm enfliyan nan rejim nan oubyen w se zanmi lidè nò-koreyen an. Kapital Kore di Nò, Pyongyang, toujou konplètman vid, apa de kèk moun ak bisiklèt, men pa gen sikilasyon, e se yon bagay ki fèt prèske nan tout peyi a. Nimewo 2, Edikasyon. An Kore di Sid, se youn nan bagay ke leta priyorize. E 93 pousan timoun yo fini lise yo a tan. E leta dispoze yon bon salè pou pwofesè yo. Men an Kore di Nò, lekòl obligatwa, men lekòl ou prale a pral sitou depann de klas sosyal ou. Depi ou fèt an Kore di Nò, gen 5 klas sosyal. Donk, yo gentan detèmine ki lekòl ou dwe ale, kisa ou dwe aprann e ki djòb ou dwe jwenn. E an Kore di Nò, pou sa ki konsène inivèsite, gen yon sèl ki ofri ansèyman siperyè, Inivèsite Kim Il Sung. Kondisyon pou antre nan inivèsite sa tèlman difisil, humm! Kote se youn nan 6 postilan k ap gen chans admi. Twazyèm bagay lan se divètisman. An Kore di Sid, ou gen plis ke 10,000 fason ke ou ka divèti w, ou ka pran plezi w. Men an Kore di Nò, ou ka di se yon bagay ki pa egziste. Paske radyo, televizyon, se leta ki regle zafè sa yo. An Kore di Nò, pwogram televize yo, le pli souvan, se de dokimantè, men sitou ki pale de dirijan nò-koreyen an e fanmi li. Imajine w ou lakay ou, ou pa ka ni ouvri ni etenn televizyon, oubyen chanje chèn li. Paske se gouvènman ki deside kilè televizyon an dwe ouvri, kilè l dwe etenn, e sa ou dwe gade, tande a tou moman done. Ou menm sèl sa ou gen ou ka fè, se ogmante volim televizyon an oubyen redui volim nan. Gen moun k ap di se yon bagay ki parèt konplike, men si w ap viv Kore di Nò, ou dwe aksepte ak sa. Sinon, w ap nan gwo pwoblèm a rejim nan. Katriyèm bagay lan, se fason w ap koupe cheve w. Kòm nou te di w sa deja, an Kore di Nò, koup cheve yo, fason w ap koupe cheve w, yo totalman limite. Kontrèman an Kore di Sid, ou ka fè cheve w fason w vle, fason k fè w plezi. Men an Kore di Nò, li egziste yon nonb de koup de cheve ki otorize pa leta. Gen moun ki di li egziste 18 fason, gen ki di 16. Men, èske se verite? Paske pa gen de sous fyab pou verifye yon tèl enfòmasyon. Paske nou konnen Kore di Nò li prèske fèmen avèk rès mond lan. Se la se les fêtes et les jours fériés. Gen 2 jou ferye ki komen antre 2 peyi sa yo. Premye an se le Nouvel An e dezyèm jou an se le jour de la libération. Men rès yo ki diferan antre Kore di Sid e Kore di Nò. An Kore di Sid, yo selebre Nwèl epi lòt dat ki sakre ak ansanm tradisyon yo. An Kore di Nò, apa de Nouvèl An, chak jou ferye lye ak yon aktivite politik e ak dirijan nò-koreyen an e rès manm nan fanmi l. Pa egzanp, an Kore di Nò, le 24 desanm, yo pa fete Nwèl, men pito anivèsè de Kim Jong-uk, ki se twazyèm madanm Kim Jong Il. Aprè 5 diferans antre 2 peyi sa yo, si gen youn ladan yo antre Kore di Nò e Kore di Sid ou ta renmen al viv oubyen al vizite, se kiyès li t ap ye? Èske w t ap chwazi Kore di Nò oubyen Kore di Sid? E si se Kore di Nò, pou ki rezon? E si se Kore di Sid, pou ki rezon? E pa bliye abòne avè n si w poko fè sa, like videyo a. E pataje l avèk yon zanmi w yon fason pou l ka dekouvri 5 diferans antre 2 peyi sa yo. Non pa m se Mardochée Tisma. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo.